Anpil Ayisyen toujou panse ke yo epanye de tout danje ki gen nan mond la. Se youn nan rezon anpil ladan yo pa bay enpòtans avèk sa lasyans di. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de ki kote ke w pral gade videyo sa. Nou trè kontan pou ke nou antre lakay ou. E jodi a nou pral fè yon ti pale sou aktyalite ke nou konnen e k ap fè, k ap pale de li nan mond la ki se kowonaviris. Nou pral fè yon ti refleksyon tou piti. Men jiskavan, kòm nou konnen deja ke kowonaviris, li te kòmanse nan ane 2019, sitou nan mwa antre oktòb e desanm. E tousuit aprè, li ta pral etann li sou tout nan mond la, e yon pakèt peyi ta pral kòmanse pa enfekte pa rapò avèk viris sa. Donk, nou kapab di, daprè tout ansanm de done maten an ke m t ap fè rechèch de jounal New York Times, donk, yo revele ke de nan epòk ke kowonaviris la li menm li te kòmanse, pou rive jis jounen jodi a, li genyen dan lemond 99 237 355 moun ki deja enfekte avèk kesyon kowonaviris. E li genyen 2 130 497 moun ki deja mouri avèk sa ke nou rele kowonaviris la. Men, nòmalman, yo enimere, pa egzanp, 3 gran peyi ki frape plis avèk kesyon kowonaviris la. Donk, asavwa Lèzetazini ki twouve li nan Amerik di Nò, li gen 25 177 522 moun ki deja enfekte avèk kowonaviris e li gen 419 207 moun ki deja mouri avèk sa ke nou rele kowonaviris. E dezyèm peyi a ki se Lend ki twouve li an Azi, li gen 10 667 736 moun anviwon ki enfekte avèk kesyon kowonaviris e li gen 153 470 moun ki deja mouri avèk kowonaviris. E nou gen twazyèm peyi a ki se Brezil, li gen 8 844 577 moun ki deja enfekte avèk kowonaviris e li gen 217 037 moun ki deja mouri avèk kowonaviris. Si n ta antre lakay nou, nan Karayib la, nou ta konsidere pa egzanp 2 peyi vwazen yo ki se dabò La Repiblik Dominikèn, e li kòmanse, li gen 203 946 moun ki enfekte avèk kowonaviris e li gen 2531 moun ki deja mouri avèk kowonaviris depi lè pandemi sa li menm li te rive an Repiblik Dominikèn. E lakay nou, nou konnen ke sa premye ka yo te revele ke kowona a te kòmanse donk antre 18 e 19 mas 2020. E depi moman sa a pou rive jis jounen jodi a, daprè MSPP, ki se Ministè de la Santé Publique et de la Population, li gen anviwon 11 181 moun anviwon ki deja enfekte nan peyi a avèk kowonaviris e li gen 243 moun ki mouri donk nan peyi a avèk kowonaviris. Mentnan refleksyon nou jounen jodi a, li chita sou kisa? Depi lè kowonaviris kòmanse ann Ayiti, ebyen li kòmanse nan yon peryòd de kontestasyon, nan yon peryòd de kontradiksyon, donk gouvèneman e popilasyon an, e ansanm de lòt aktè nou konnen ki enpòtan andedan peyi a. Mentnan, prezidan peyi a te deklare, donk nan peryòd 18, 19 mas, e pa rapò avèk premye ka ke yo te konfime, donk moun ki enfekte avèk kowonaviris anndan peyi a, ebyen yo te pran yon ansanm de mezi, e pami mezi sa yo se konfinman, se distans sosyal e evite donk 10 moun anviwon, donk yo reyini nan yon menm espas e pou ke y ap diskite. Se youn nan rezon kote ke lekòl yo, e inivèsite yo, legliz yo, yo ta pral fèmen, e an menm tan mache yo, yo te mete de restriksyon pou ke popilasyon an li menm, li pa t sòti. Men pa rapò, nou ta kapab di, dega ke sa li menm li t ap fè nan mond la, e prèske tout televizyon, radyo dan lemond, yo t ap pale de ansanm de moun ki t ap mouri nan yon seri de peyi, sa te vin kreye yon perèz nan popilasyon an, e nan premye semèn lè gouvèneman an te pran ansanm de mezi sa yo, ebyen gen yon pakèt moun nan popilasyon ki te respekte prensip sa yo, menm si nou konnen ke pa egzanp, gen yon pakèt moun ki pa t ap janm ka antre nan kesyon konfinman an, piske konfinman di kisa, donk, 1 yo, kesyon povrete a, donk li vrèman wo ann Ayiti, e an menm tan tou, lè n ap gade pa egzanp, donk kesyon rezidansyèl, e nou konnen nan yon chanm kay pa egzanp, li gen yon 3, 4 moun oubyen 6, 7 moun ki nan yon chanm kay, ki antase. Donk tout sa yo se yon ansanm de pwoblèm ki pèmèt ke ann Ayiti, donk menm si Leta a ta deklare sa ki rele konfinman anndan peyi a, oubyen distans sosyal anndan peyi a, men nou konnen ke gen tout ansanm de pwoblèm ki sa li menm, li ta kapab jenere. E an menm tan tou, menm gouvènman sa a, li te anonse ke li ta pral bay popilasyon an anviwon yon kesyon de 3000 goud pou ke majorite moun ki plis vilnerab, sitou sou le plan ekonomik anndan peyi a, pou ke yo ta kapab jwenn yon ti bagay nan men yo, pou yo ta kapab fonksyone pandan peryòd sa a, jis an atandan ke peryòd la, an atandan ke viris la li menm, li te diminye, otreman di, pou ke li ta kapab sòti. Bon, mwayennan ke yo panse ke se yon bagay ki pa t ap dire anpil tan, anviwon yon mwa, 2 mwa, tout bagay t ap gentan tounen nan nòmalite yo. Sepandan, anpil moun nan popilasyon an ta pral revòlte pa rapò avèk kèlke semèn aprè, lè ministè sante piblik ta pral anonse gen 60 ka ki deja konfime nan peyi a avèk kesyon kowonaviris, e menm gouvènman sa a, donk premye minis, atravè premye minis la, ta pral sòti yon nòt pou fè konprann ke tout moun k ap travay nan endistri anndan peyi a, pou ke yo kapab sòti, pou ke al travay, donk avèk patwon yo. Donk sètadi nou ka konprann ke nan yon kontèks parèy, ki kapitalis la, donk ki kreye tout ansanm de inegalite nou konnen ki gen anndan peyi a. Ò, inegalite se li menm ki sous sistèm kapitalis la, otreman di, se li menm ki pèmèt ke sistèm sa a li kapab pwogrese e kapab devlope, ebyen nòmalman yo pa t kyè, ansanm de patwon yo pa t kyè pa rapò avèk vini yo, e yo te mande ke pou popilasyon an te pran lari pou ke nòmalman yo kapab al travay, donk al fè yon seri de aktivite. E sa te sisite kòlè popilasyon an, e anpil moun finalman te pran lari, piske yo te toujou t ap fè retisans avèk kesyon konfinman, yo oblije pran lari pou ke y al reprann aktivite yo. Nou ka konstate pa egzanp nan peryòd sa a, donk mache yo te boure avèk moun, e kamyonèt yo te boure avèk moun, e bis yo te boure avèk moun, tout espas yo te boure avèk moun. Donk nou konnen ke tout ansanm de retisans sa te genyen sitou avèk kesyon legliz nan epòk sa a, donk ki pa t tèlman twò fonksyone, e pastè yo, fidèl yo finalman, yo te vrèman awoyo alepòk, kote ke yo t ap fè, yo t ap montre ke donk tout bagay ouvri, sof ke legliz. Donk, nou pa konnen egzakteman kisa gouvènman an te gen avèk legliz, men se pa la ke nou chita. Donk, nou kapab konprann, donk gouvèneman an kèlkesòt, li kreye kontradiksyon nan menm ansanm de mezi de restriksyon ke li menm li pran. Donk sa a, li kreye, li sisite sa ke nou rele, donk, kolè kay popilasyon an, nan yon kontèks kote ke popilasyon an te apèn sòti, m ta kapab di, donk nan yon kesyon de peyi lòk, kote ke kesyon povrete a li menm, donk li t ap taye banda pa rapò avèk moun ki plis vilnerab anndan peyi a, ki pa kapab manje, kòm nou konnen ann Ayiti deja, plis ke mwatye nan popilasyon an, donk ap viv avèk mwens ke yon dola pa jou. Donk nou ka konprann nan ki dimansyon ke peyi sa a li trè vilnerab sou le plan ekonomik e sou le plan sosyal. Donk sètadi kontèks kesyon kowonaviris la, depi lè li kòmanse, ebyen li te toujou t ap kreye latwoublaj e finalman pa t janm gen moun an kèlkesòt ki te aplike bagay sa a, donk nan tout entegralite l. E youn nan bagay ke n ta pral konstate, pa egzanp, ki te vrèman tris e etranj anndan peyi a, se lè n ap gade pa egzanp nan espas iben yo, nou kapab di, donk mwens ke majorite nan popilasyon yo te itilize mask. Kòm nou konnen se youn nan eleman jounen jodi a ki trè fondamantal nan pwoteje tèt ou e pwoteje moun ki nan anviwònman w. E se li menm ke jounen jodi a yon pakèt moun dan lemond ap itilize sou kèlkeswa aktivite ke yo pral pran, yo pral regle an kèlkesòt. Donk nòmalman nou wè ke nan vil yo, moun yo te plizoumwen konprann e fè paske y ap gad televizyon, y ap tande radyo, yo plizoumwen gen aksè avèk entènèt an kèlkesòt, yo te plis itilize sa ke nou ka rele mask. Men, yon lòt kote, nan milye riral yo, donk, otreman di alakanpay, majorite popilasyon an, donk se lenvès, yo pa t itilize sa ki rele mask. Sa di, lè pa egzanp yon moun soti lavil pou ale alakanpay, ou gen mask nan yon popilasyon kote ke majorite moun pa itilize mask, ou vin parèt yon ti jan sible. Donk, e menm moun sa yo pa itilize mask, yo wè se yo menm k ap fè grimas, paske rezon an li senp, se ke, donk, yo wè ou menm ki madigra, yo wè ou menm ki madigra. Donk, sètadi, nou gade ke de fason jeneral, malgre nan epòk sa a, te gen yon pakèt dega ki t ap fèt nan mond la, ebyen, finalman, ann Ayiti, bagay konsa, yo te toujou panse ke yo epanye. Menm la Repiblik Dominikèn, ke nou sot bay chif yo la pou nou montre w, donk, ki ansanm de dega ke kowonaviris la li menm l ap fè an Repiblik Dominikèn, kote ke kesyon enfrastrikti sanitè yo plizoumwen adekwa, yo plizoumwen gen doktè, yo gen plis doktè e k ap travay nan lopital yo, k ap travay nan sant de sante yo. Donk, yo plizoumwen gen pwofesyonèl an matyè de sante. Enben, sepandan, yo pa sispann frape e jiska nan minit ke n ap pale a la, yo toujou ap frape avèk kesyon kowonaviris la. Men lakay nou, kote ke nou pa gen enfrastrikti sanitè, nou prèske pa gen sant de sante, nou gen de trè pe pwofesyonèl an matyè de sante, sepandan, nou kanpe, donk, nou pou nou konprann ke bagay konsa li pa ka rive, li pa kapab bay, li pa, li, otreman di, gen menm moun ki di anndan peyi a, kesyon kowonaviris la li menm, li pa egziste. Donk, nan menm kad kontradiksyon ki gen ant popilasyon e gouvèneman, nou pral eseye gade, pa egzanp, donk, menm gouvèneman sa a, li pral anonse kanaval ki pral genyen nan 2021 an la. Otreman di, donk, sa di li rete kèlke mwa pou ke kowonaviris la li menm li genyen yon ane anndan peyi a, e gouvèneman li anonse ke pral gen kanaval. Petèt gon pakèt moun k ap di 7 fevriye 2021, donk prezidan ki la a li pral tonbe. Donk, nou menm nou pa rantre nan kad sa a. Men nou ann gade, pa egzanp, Donk, nan menm ansanm de kontradiksyon ke gouvèneman li menm, li toujou ap kreye. Jiska prezan, nan minit ke n ap pale a, ofisyèlman pako gen yon vaksen ki disponib pou fè konprann ke, donk, men vaksen ki kont kowonaviris. Sa di tout gran peyi, kote ke yo menm ki detantè de tout ansanm de savwa teknolojik, e an matyè de sante, nan tout lòt domèn ke nou konnen yo. Donk, jiska prezan, donk, se kontradiksyon k ap fèt, se diplomasi k ap fèt nan kesyon pou kapab konfeksyone oubyen nan kesyon pou sòti sa ke nou rele yon vaksen. Sètadi, popilasyon ki nan peyi sa yo, donk menm si anpil ladan yo disponib pou yo pran vaksen an, men sa kreye lakay nan yon pakèt lòt, donk sa ke nou kapab rele laperèz pou konprann ke èske vaksen sa a se yon vaksen ki efikas, èske pa gen lòt efè ke li pral fè sou kesyon sante yo, donk èske se pa vaksen k ap tiye yo, eksetera. Donk sètadi, jiskaprezan, kesyon vaksen an pako klè. E sepandan, la lakay nou, donk ann Ayiti, nou wè ke jiskaprezan ansanm de mezi, de restriksyon yo, olye ke pou yo ta kapab diminye, otreman di, jan ke l te ye deja pou l ta toujou rete menm jan, nou wè ke se elwanye ki ap elwanye ansanm de mezi sa yo, kote ke gouvènman li anonse kanaval ki pral genyen, e nou wè ke chak dimanch, nou kapab di gen peryòd pre-kanavalèsk, kote ke popilasyon an sòti pou ke al pran ti plezi yo, pou ke nòmalman, y al pran, y al pran, y al detann yo, y al fè ti dans yo, eksetera. Donk, nou kapab eseye konprann ke, jounen jodi a, nou kapab di, jiska prezan nan minit ke n ap pale a, kowonaviris sa, li toujou egziste. E se youn nan rezon, pa egzanp, si n ta konsidere yon peyi tankou Brezil, donk, li ekstrèmeman difisil pou ta kontre yon moun nan lari ki pral pran bis, ki pral pran metwo, ki pral pran tren, k ap antre nan yon makèt, k ap antre nan yon shopping center, oubyen k ap antre nan kèlkeswa kote a pral pran sèvis, pou l pa gen mask. Li trè difisil. E jiska prezan, li gen yon pakèt moun nan popilasyon brezilyèn nan, enben ki trè, donk, ki trè veyatif pa rapò avèk sa, kote ke yo pa resevwa zanmi. Yo pa resevwa zanmi lakay yo, yo pa rankontre avèk zanmi, donk, sou plas piblik oubyen nan yon espas kèlkonk, yo pa rankontre avèk moun sa yo. Se toujou pale nan telefòn, se kòl videyo, eksetera. Donk, dan la mezi ou ke y ap pran dè prekosyon pou evite, donk, pou yo pa atrape sa ki rele kowonaviris la, paske jiska prezan isit o Brezil, de menm ke Lèzetazini, Lafrans, donk an End, yon pakèt peyi nan mond la, ebyen jounen jodi a, se kowonaviris. N ap gade pa egzanp, alepòk lè bagay la t ap fè gwo ravaj, e pa t gen anpil peyi an Afrik ki te gen kowonaviris, pa t gen anpil ka de mò, men jounen jodi a, donk nan dènye jounal ke m sot ap li, pa egzanp, lòtrejou, donk kote ke y ap fè w konprann ke gen yon vag de kowonaviris ki ekstrèmeman an vòg, donk an Afrik, kote ke y ap montre w yon pakèt moun, donk ki mouri avèk kesyon kowonaviris. Sa di m pa bay done sa yo, m p ap bay enfòmasyon sa yo nan mezi, dans la mesure où ansanm de moun ki pral tande videyo sa a, pou mete perèz lakay yo, men an menm tan tou, fòk nou pa epanye oubyen fòk nou pa inyore donk ansanm de mezi ou ansanm de done, ansanm de enfòmasyon ke lasyans li menm li bay jiska prezan ke kowonaviris la, li toujou rete e demere, donk bèl e byen prezan nan yon pakèt peyi e l ap fè ravaj jiska nan minit ke n ap pale jounen jodi a. Donk m panse ke an Ayiti, fò n kòmanse pa bay valè avèk enfòmasyon ke lasyans li menm li bay. Paske si n vle fè peyi a avanse, donk fòk nou kòmanse donk bay valè lè otorite sanitè yo menm yo di yon bagay nan domèn sante, fòk nou kòmanse pa aplike l. Fòk nou kòmanse pa mete nou sivilize pou nou aplike l, paske se pou nou ke l ap bon. Donk, pa egzanp, pa gen okenn kote sou latè kote yo vann lavi. Pa gen okenn makèt, pa gen okenn shopping center, pa gen okenn donk lye ke w kapab ale pou achte lavi. Donk, sètadi, lè w neglije vi w, donk ou pa pran yon seri de prekosyon, ebyen sou pretèks ke donk ou nan mizè, ou grangou, bagay konsa pa kapab rive sou nou. Donk, finalman, nou kapab di, donk, se tèt ou pou rayi. Il faudrait que, il faudrait que, donk, ansanm de mezi yo menm, yo adopte, menm si nou konnen ke Leta a, yo toujou ap di se yon Leta ki fèb. Donk, se yon Leta ki fèb, sèt, okontrè, sa ta kapab pèmèt ke pou nou pran plis prekosyon pou evite, nòmalman, yon seri de bagay li menm, li pa rive sou nou. Kowonaviris la pou yon politik, menm si n konnen ke an kèlke sòt, li gen yon pakèt politik ki genyen nan kesyon swa vaksen oubyen peyi avèk peyi, diplomasi an kèlke sòt, men atrape kowonaviris la, m vle di an kèlke sòt, li pou yon politik. Sa di kèlkeswa moun ka atrape kowonaviris, kòm nou konnen gen yon pakèt prezidan nan mond la ki te atrape kowonaviris, men piske yo menm yo gen yon sistèm de sante donk ki apwopriye espesyalman avèk yo menm, e osi rapid rapid yo gentan rekipere yo. Men e ou menm pa egzanp, ki pa gen okenn non, yo pa rekonèt ou, donk yo pa rekonèt ou, menm yon sant de sante lakay ou, kote ke si w ale, ou pa gen yon premye swen ke w kapab gentan jwenn osi rapid, ebyen si w atrape kowonaviris, e pa rapò avèk ansanm de dega ke sa li menm li kapab pwovoke, donk nou kapab wè ki ansanm de dega sa li menm li kapab fè, sitou an Ayiti. Donk mwen menm mesaj ke m genyen pa rapò avèk ansanm de bagay sa, mwen te gen privilèj pandan peryòd sa pou m te patisipe nan yon pakèt kongrè, nan yon pakèt konferans entènasyonal, donk pou ke mwen te pale espesyalman sou ansanm de mezi e ansanm de rezistans ki te genyen popilasyon an avèk gouvèneman an, donk ann Ayiti. E an menm tan tou, m te gen posibilite pou ke m te pale de kriz ekonomik k ap travèse peyi a, e sitou nan vil yo, nou konnen ke pwoblèm enfrastrikti e kesyon transpò pa egzanp, donk kesyon antasman ki genyen donk nan mache yo, donk nan plas piblik yo, eksetera. E nou konnen ke pa egzanp, m te gen privilèj pou m te pale tou sou kesyon donk rezidans, nou konnen ke pa egzanp kesyon lojman an kèlke sòt ann Ayiti ki ansanm de dega ki sa li menm li te li poze. Donk se tout ansanm de eleman ki te pèmèt ke pandan peryòd sa yo, lè m te gen privilèj pou m te pran lapawòl, pou m te pale de kesyon bagay sa yo, pou m te montre ke pa rapò avèk dega ki kowonaviris sa li menm l ap fè nan mond la, enben li deja anonse yon peryòd de sombre, yon peryòd amè, yon peryòd nwa, donk pou Ayiti. Gras a Dye sa li menm li pa t rive, men jiskaprezan, donk piga Ayisyen panse ke bagay konsa li menm, li pa kapab rive. Bagay konsa pa kapab rive. Jiskaprezan, piga Ayisyen panse ke kowonaviris la li menm li fini, pou Ayiti se le pase, men pou lòt peyi, donk nou kapab di se prezan. Li pa konsa. Kowonaviris la toujou egziste, pako gen vaksen ki disponib pou li. Okontrè, jounen jodi a, donk ansanm de pwofesyonèl an matyè de sante ta sipoze kòmanse ap reflechi, donk sou kesyon vaksen, menm si lakay nou nou pa kapab kreye yon vaksen kont kowonaviris, men pa konsekan ansanm de peyi nan mond la k ap pran de desizyon, k ap patisipe dan de kongrè, de evenman oubyen k ap fè de rechèch pou n kapab akse oubyen aksantye sou jan de bagay sa yo, pou n konnen ki enfòmasyon ke sa li menm, ki enfòmasyon ki update an matyè de vaksen pou kesyon kowonaviris la. Paske si finalman popilasyon an pa enfòme, Ebyen, e menm moun ki nan domèn sante yo tou, gouvèneman pa enfòme sou kesyon bagay sa yo, nou pral rive nan yon peryòd kote ke lè pral gen vaksen, enben y ap pèmèt ke tout moun nèt yo pran vaksen. E jeneralman, se vaksen ki plis pa efikas yo, se yo menm yo pral bay ti peyi yo, piske ou gen yon leta ki fèb, ou gen yon leta, donk ki pa konsidere pèp li, ki p ap pran, e ki p ap chèche pwoteksyon pou pèp li. Kidonk, se tout sa ki pa bon yo pral ban nou yo, e lè sa a, y ap konsidere nou tankou yon kobay. M panse ke, donk, otè peyi a, grandè peyi a, se nou Ayisyen ki pou kòmanse fè l, pandansetan ke n ap aplike prensip syantifik yo. Donk, n ap kòmanse pa aplike prensip syantifik yo, n ap kòmanse pa edike tèt nou, n ap kòmanse, an kèlke sòt, pa montre ke nou se yon pèp ki sivilize. Donk, pèp ki sivilize, se lòske n ap voye sinyal dan lemonn pou n pwouve ke, donk, jan ke yo menm y ap aplike lasyans lakay yo, nou fè efò pou nou aplike l. Donk, pou n pa sèlman pou la ap konsome sa ki ap voye ban nou, men an menm tan tou pou n kapab patisipe nan ansanm de pwodiksyon, nan ansanm de sa ki ap pwodui. M panse ke li enpòtan, li enpòtan pou ke nou kapab, donk, reflechi avèk jan de bagay sa yo, paske si n ap pale de yon nouvèl Ayiti jounen jodi a, si n ap pale yon Ayiti kote ke pou gen yon lòt imaj a lechèl entènasyonal, fòk nan tout sektè, kit nan domèn sante, kit nan domèn tourism, nan kesyon amenajman teritwa, nan kesyon ibanis, nan kèlkeswa domèn nan, nan kesyon anviwònman, nan kèlkeswa domèn nan, fòk nou kòmanse pa mete aksan sou yo e kòmanse aplike tout ansanm de mezi yo e fè efò pou nou aplike yo, donk nan vi ke n ap mennen chak jou. Donk m panse se avèk sa, donk Ayiti ke nou rive a, paske Ayiti pa t janm twouve l nan eta sa. Donk lè w ap fè istwa peyi a, te gen yon epòk kote ke Ayiti li menm, li Li se te yon peyi, m kapab di se youn nan peyi ki te bèl anpil nan Karayib la. Donk, jiska prezan nou gen temwanyaj ke nou kapab rekeyi. Donk, non sèlman sou le plan, sou sa ki ekri, men temwanyaj nou kapab rekeyi pa rapò avèk ansanm de moun ki ap viv anndan peyi a, men ki te viv nan epòk sa yo. M panse ke li enpòtan pou ke nou pa panse ke, pa egzanp, kote nou ye nan Karayib la la, donk nou ap viv nan yon kontèks endepandan, sètadi nou pa gen okenn relasyon ki egziste avèk okenn peyi, lòt peyi ki nan Karayib la e lòt peyi ki nan mond la, mwayennan ke nou panse ke nou ka fè afè nou pou kò nou, nou ka aji pou kò nou, nou ka fè tout bagay nou pou kò nou, e menm si pa egzanp gen yon lòt bagay k ap pase nan lòt peyi ki nan Karayib la e lòt peyi ki nan mond, li pa ka rive sou nou. Li pa konsa, fò n pa aji konsa, e fòk nou pa limite lespri a nan yon espas de 27 750 kilomèt kare, men omwen ann fè yon efò pou n kòmanse pa elaji sèvo a, refleksyon yo, mete yo de tout ansanm de bagay k ap pase nan mond la, e an menm tan tou pou n kapab patisipe ladan yo, men patisipe ladan yo pandanstan ke donk otorite yo menm y ap pran de desizyon e nou menm tou n ap kòmanse pa aplike yon ansanm de prensip ke lasyans li menm li bay. Kowonaviris la toujou egziste, menm si w pral nan kanaval, si w pa ka rete w pa al nan kanaval, byen ke isit o Brezil depi lè kesyon kowonaviris la li menm li kòmanse jiskaprezan, inivèsite toujou fème, donk prezansyèlman, sètadi etidyan yo toujou ap swiv kou online, e menm nan premye semès pou ane 2021 an la, yo anonse isit Brezil, tout inivèsite ap kontinye swiv kou online. Donk, m panse ke menm lekòl klasik yo an kèlke sòt, donk nan ane ki sot pase yo se online, nòmalman yo swiv, yo, timoun yo kontinye swiv kou yo, donk lekòl li menm li kòmanse fonksyone. Sètadi ansanm de plezi, kanaval ta pral kòmanse la antre fevriye e mas, isit o Brezil, donk yo deja anile kesyon kanaval. Sètadi tout ansanm de bagay kapab pèmèt reyini moun isit o Brezil, donk yo anile tout bagay sa yo pa rapò jiska prezan pako gen la konfimasyon de yon vaksen ki disponib e ki kreye konfyans nan popilasyon an. Donk pou evite ke nòmalman, donk bagay yo yo menm, yo kapab yon ti jan pi grav andedan peyi a. M panse ke nou menm ki an Ayiti, Nou kapab respekte sa e nou kapab fè sa tou. Se pa paske nou epanye pa rapò avèk ansanm de dega ke kowonaviris la li menm li fè non, men se tou senpleman paske, donk, pou yon rezon pou yon lòt, jounen jodi a ke lasyans gen dwa pa ka fin eksplike, donk, de manyè byen detaye, eksetera, ki pèmèt ke jounen jodi a bagay yo pa fè dega ke yo te swete a. Men jiskaprezan, li pa enposib pou yon bagay konsa, li menm, li ta kapab rive ann Ayiti de manyè trè katastwofik, byen ke se pa sa ke nou menm nou swete, se pa sa ke nou menm nou espere. Se t on plezi pou ke nòmalman m ta kapab fè ti videyo sa, e m espere ke nan yon lòt videyo, n ap ka vini avèk lòt sijè ke nou wè ke ki ekstrèmeman enpòtan, donk anndan sosyete a, pou nou kòmanse pa pale de yo, paske Ayiti ke nou reve a, Ayiti ke nou panse a, li posib pandan ke chak moun ap bay, donk, kontribisyon pa yo nan domèn pa yo, Donk, e se konsa, donk, ansanm de moun, n ap aplike, n ap bay enfòmasyon, n ap fòme, n ap aplike. Donk, nou rete kwè ke, donk, yon bòn pati nan popilasyon an, yon lè ap ka, nòmalman, kòmanse pa sivilize tèt yo, pa enfòme tèt yo, e pèmèt ke, donk, yo gen konesans de tout ansanm de bagay ki bon e de tout ansanm de bagay ki pa bon, e kòman pou yo aji ladan yo. Kowonaviris la toujou egziste, e jiskaprezan, malè pandi a, li toujou sou tèt Ayiti. Pran prekosyon, pran prekosyon, menm jan avèk pwovèb la ki di, donk, pran prekosyon, donk se pa paske ou pè, se pa paske ou krent. Se t on plezi, e m espere ke nan lòt videyo, n ap ka pote lòt enfòmasyon pou ou. Mèsi e a la pwochèn!